Gade, gade kijan l byen reprezante fim nan la menm, wè. Ou wè li? Sa ou gentan wè se yon nèg ki fò, ki konn sa l ap fè a menm. Tankou nèg ki jwe aktè k jwe ladann yo tou, Mistè Koulou, ou konprann sa m di w la? Good Boy li menm menm, ou konprann sa m di w la? Nèg yo fò menn, men nèg yo pa pi fò pase m, paske sa k fè sa, yo prèske konpare m a Bicha menn. Kèt! Ey! M pa ka kite zam nan non. Bon, fò mwen fèmen pòt mwen an pa menn. Bon gen vòlè anba menn. Yo, sa w panse menm? Èske m byen fè montaj la nan videyo sa a menm? Ah, mwen gen bagay pou sa. Donk, ou konnen menm, sa w ap fè a, fò w mete l nan pratik menm. E fòk ou toujou fè pratik papa, e pa sèlman se ta fè teyori. Men menm. Sa w wè menm? Fò w gade pou wè. Nan videyo sa w pa t benyen non papa. Ah monchè, bon m klere. Ou pa t benyen. Mwen m byen klere monchè, ou konnen fò toujou benyen menm. Ou wè m byen klere. Shit. Ah, pa fè tèt cho. Ah monchè, men ou konnen m toujou byen frape menm, sa w wè menm. Yo, sa k pase menm? La pa m wè depi maten w vini ou pa met anyen nan dife menm. Ah, ou konnen m pa gen anyen anndan monchè, m pa. Ban m di w bagay, ou wè Sendomeng menm. Sendomeng se yon peyi ki bay moun anpil, anpil, anpil bèl egzanp menm. Li ka fè w, li ka fè w yon fason ou reyisi nan lavi a. Men konsa tou ou ka echwe. Byen rapid, bro, sa w Wè, isi se yon peyi ki chole menm. Wè, m te isi anvan w, m fè tout mwayen posib. M di w voye chache w Ayiti, m vin avè w isi. Nou de a, non sèlman manman nou genyen, papa nou genyen tou. M vin avè w isi mentnan, de tanzantan m ap ba w teknik isi menm. Pa soti nan lari, pa fè, pa voye moun nan sa k pa sa menm, pa fè gwo, pa grede avèk okenn moun. Lè sa m di w la, se mwen ki fò, mwen menm, nou dèt pou fè plezi nou. Ou konprann sa m di w la? Alèz, kòmsi m ap mache sou koz m pa peye 14. Prensip, men lè sa m pa dwe tèlman kwense kò nou. Ah, ou konnen mwen tout kote m rive m ouvè kò m. Sa pa sa ou sa. Apre sa, kòm ou anfòm menm. Ah wi. Se pi jan peyi a menm. Ah, peyi a bèl wi frè. Bon, apèn ou gon mwa menm, ou poko gon de twa mwa. Ah, pa fè tèt cho. Epi lè w kòmanse gon de twa kat mwa menm, w ap pran peyi a paske menm mwen, m wè ti cheve sa. Pa pale de sa, wè la lè ti sa ap ye. Pa pale monchè, mwen m ap jere monchè menm. Ale a m ap moute la menm. Sa m pral fè, yo chita veye menm. Chita. Nou pa pran la. Chita men chita, chita. Sa w pral fè anlè a menm? Bon m la avè w pou m pale avè w. Fò m moute anlè a monchè, mwen gen de twa bèl medam anlè a, fò m moute. Yo, pou nou pa konn Sendomeng wi freo. Ah bon ki pwoblèm, wè depi nou fè ap gen zizi. Dat m isi menn, m pa pran plezi nan bay anlè, w ap pale. Nou lwe anba anlè, anba nou lwe. Sa w pral fè anba anlè a menm? Yo, wè anlè a menn, anlè a gen pakèt gwo nèg menn. Yo gen gwo mèch nan men yo menn. E fanm anlè a menn yo frekan menn. Sèlman, kontwole, reflechi ke m te di sa menn. Pa fè tèt cho. Ah ok, non m pa pran la menn, m pa pran. Ebyen ok ale papa. Dakò freo. M la nèg la, m pi gwo pase m ap ba l konsèy, ale al wè. Si yo di anba l te ye, ale anba twò piti pou li. Degaje w frè m. Degaje w papa. Pi devan w a wè sa menm. Degaje w papa menm, pa konn afè w. Konsa Sendomeng te bèl men. Ooh Ayiti pa bèl konsa non. Menm si renmen Ayiti. Waw Sendomeng nan bèl wi. Aprè si m pa pèd fanm pa m nan. Men gade yon kaka mesye depi maten m pa sou anyen nan vant la yo vin pale w piti. Depi m la vant la yo vin pale w yon pawòl vin la vin pale. Ou rekonèt mwen ti jèn m pa gen bon vant la yon pawòl m ap di w ou pa konn kisa m ap di w vin pale w. Di m bagay serye jeneral. Verite avan ou tou. Sa k genyen menm? Depi maten m pa sou anyen la bat. Ah pa touche m monchè, kowona deyò wi men. M wè fanm nèg lari a papa. M la nèg lari, m wè fanm nan. Ah èske m pa di w pa touche m menm, kowona deyò. Kote pa w la ou pa wè n al pran glase nou la, nou pa sou anyen. N ap fè gras la pou nou. Sa glase a bòs la? Lavi n ap pran la, sa nou jwenn li pou nou bòs la. Pa fè tèt cho bòs la. Sa nou jwenn n ap pran. Frè m nan mennen m isi, li pa t mennen m pou sa non. Nan wè, wè frè la, frè la ka la, mwen nan bon bagay m pral mete w. Pa fè tèt cho bòs la. Fè kòb paw la. Brase menm. Di nou pral fè wi frè. Ki bò bòs sa ye la? Nan liy la, n ap vire sa, sa nou jwenn tou. Nou jwenn machin, telefòn, sa nou jwenn n ap pran. Ok. N ap pati. M pa prete non baz, paske frè m nan konnen anlè a m ye. Non, nou pa prete papa. Enben ok. Nou pou lari a. Ann al non. Ann al non. Ok. Tann mwen la, m pral pran ti dlo lakay la, tande bòs. Pou m tann ou la? Wi. Yo. M pral pran ti dlo, wi. Ou deplase wi bòs la. Ou mèt poze la. Sa gen sou kont ou wi. San pwoblèm frè. Misye mete m kanpe la menm, misye poko vini menm dat sa. M ap pati la hein. Epi frè m ap fè frè m nan pale. Wi. M pap di l anyen. Yo, ou fè m fè twòp tan tande papa, m pa renmen l menm non frè. M pran ti reta wi men e pa fòt mwen. M di w m pa renmen l Yon ti dlo m t al chache lè m wè moun nan m ap pale a moun nan moun ke eskize m patwon, pa koute kòlè w patwon. Men bro ki manyen tèt cho. Shit man. Sa k cho? Oh! Sa k la? Ki bò gentan fanm gras baz? Gade yon kaka. M pa konnen non bro sa, e pa mwen non bro sa. Mwen konnen l pa m ap brase l men. Bon e pa pou ou men nan pou w ap brase l. M pran bòs la. Non m pran pito papa. Bon, monchè m pran pito. Pa fè tèt cho. M pran. Se n ap brase la de. Se pa fè tèt cho. Pa fè tèt cho. Sa m di w m pran. Se pa pou al fèmen pòt sa la, yo touye m wi. E m bliye telefòn mwen anlè a tou wi menn. M pa konn. Sa k mete nou la? Oh, lakay ou li ye frè a. Si la e lakay mwen li ye. Sa k pase frè a? Kot telefòn nan te la mesye? Ou te mete yon bagay la. Eskize w la tande papa. Kot telefòn nan? Èske w pale avè w oubyen avè m? Mesye. Kote misye k ap pale la? Kote m konn Mesye, nou pa ban Nou pa konn moun. An nou pa ban m telefòn nan mesye? Èske nou pa ban m telefòn nan? Mesye gade nou pa ban m telefòn nan? Yo, wè anlè a menn, anlè a gon pakèt gwo nèg menn, yo gen gwo mèch nan men yo menn. E fanm nan anlè a menn yo frekan menn. Sèlman, kontwole, reflechi ke m te di sa menn. Pa fè tèt cho. Ah ok, non m pa pran la menn, m dakò. Enben ok, ale papa. Dakò freo. Telefòn nan, vòlè, m ap fè w pite vòlè. Ou pap janm, ou pap janm vòlè afè m. Vòlè, m ap fè nou kite vòlè isit. Bann vòlè. Bon, sa se m te wè l la. Kèt mesye oh! Lè nou bat gwo anlè a, m te di m di misye konsa pa monte anlè nèg la toujou ap pete bal pou granmèsi menm. Sa k ap pran chè nèg ap pete bal pou granmèsi menm. Donk m pran anlè a m pran. Fo! Fo! Sa misye gen la mesye? Li konn gon zòt sa, bela se zòt sa nan pran non. Freo! Kèt mesye, sa pa misye ap bay san? Freo! Oh Bondye! Shit men, lè w pale avèk ti piti a lè, mwen tande l pa rete do men gad sa ki rive misye mesye. Shit! Li di l pa moute anlè a, pa moute anlè a non men gad sa ki rive, kòlgèt mesye men. Shit! Oh Bondye! Sa m pral di manman m ak papa m mesye? Shit! Li te toujou ap pran pran tèt chay men shit men. Shit toujou ap di misye sa, anlè a toujou ap pete bal men. Nèg sa ti rete kou bagay men shit kòlgèt. Sa misye gen la wòch la? Ou tiye nèg la menm? Mwen menm sa m konn e pa sa m pa konn anyen non wòch la. Men li te la antre la m te la m t ap gade menm reyaksyon an menm. Sa l fè? Sa l fè menm? La misye kou antre wòch la. La l kou antre? Li pa gen pwoblèm. Li menm antre. Misye gen zam nan men? Wi. Misye pran gwo bal li pran la l antre frè m. La misye antre an nou gen zam sou ou menm. Mwen menm m pa kwè, m pa ka pa tire misye fò m tire tout sa m gen freo. Mwen zam ou an bon bòs la misye. Pa fè sa monchè, veye sou papa. M pa janm ba w kanno non menm. Nèg la veye kò w papa. Pa mouri de kou la. Depi m t ap soti m ap tire men. La misye antre bòs la. Mwen pa bezwen keto menm. Touye l, pa fè bilan. Pa gen pou fè w la bòs la. Ok, kanpe l freo, tann li la men kanpe l la. M ap tiye nou grenn pa grenn bann vòlè. Oh, men ki vòlè ki la, gad yon tenten. Oh, gade. Mwen menm m di w la, m pa ka pase, m pa ka pa pran misye papa. Ou pran towo a. Yo, pa janm fè sa ankò papa. Pa janm fè sa ankò non freo. Pa pa pale ankò men.